solisyon bagay sa, nou pa ka ret gade l konsa. Men telefòn w ap sone wi. Kiyès sa? M pa konn nimewo a non. Eseye pran l paske w gen pitit ou deyò kèlke jou ou pa janm jwenn li. Antouka, m pa janm konnen m pran. Wi, alo, bonswa. Alo. Alo. Wi, se kiyès silvouplè? Wi madanm, m pa gen twòp tan pou m pale avè w, m pa gen twòp literati. Ou gen 250 000 dola pou pote pou Black Home, ok? Kisa? Woy. Sè, sè, oh m al pran ti dlo pou mwen. Non oh. Leve non madanm, se ou pou regle tout bagay pitit ou, leve non, bwè ti dlo, bwè ti dlo. Nou konn sa pou n fè. Mezanmi sa m pral fè sista? Sista sa m pral fè? Leve non madanm, se ou pou konn tout sa pou n fè. Sista. E pa kriye, kriye a ki enpòtan. Sista sa m pral fè? E pa kriye ki enpòtan cheri, fòk ou mete tèt ou an plas pou fè tout sa pou fè. Li pa konn tande, li pa konn pale avè l yo. Si l te konn tande sa pa t ap rive. L pa t janm tande m sista. Tounen kounya l ap wè l. Woy sista. Depi w pa tande paran w, sa k pou rive w. Mezanmi kote m pral jwenn kòb la mezanmi. Kote m pral jwenn kòb sa mezanmi. Men mwen menm m pa konn sa nou pral fè. Ebyen n ap jwenn yon solisyon kanmenm, nou pa ka ret konsa non. Men la sè pa vin pran pil kaka yo la sou fatann bal la epi pou yo la. Pa vit vit. Sa k gen la? Yo, wè la, wè pou l libere, fò w ba nou 300 000 dola. Sinon, n ap fizye w. N ap jwenn, mesye. N ap jwenn kòb la? N ap jwenn kòb la, men nou pa ta renmen n fizye w. Nou pa ta renmen n kite ale. Wè si. Nou pa ta renmen kite. Wè si kòb sa nou pa jwenn li, w ap wè sa k ap rive w la jodi a. Sòlda, pa twò bat misye non. Gen kalkil ki pou fèt anvan pou kòb la debloke. Oke? Dakò, chèf. Fin pale. Epi jere misye. Ok? Fò m al planifye tout bagay pou kòb la tonbe. Yes. Ok, good. Yo, wè ou konnen menn, m te vin chèche yon bagay pou bòs la la. Non, m trè lwen la. Tout bagay sou kontwòl. Ya ou konnen, m kite moun ap jere misye monchè. Ya. A monchè menn, w ap fè m nève wi menn. Bon m se mwen ki sou kontwòl kou a menn. M kite moun ap jere misye menn. Talè, talè, m ap wè. Bonswa kouzin. Tankou la e konsa moun gen kouzin, ou pa janm pase lakay la. Gen yon moun lakay la k fè w mal? Ah kouz, ou konnen, gen bagay m ap jere pou bòs la la nan moman an. Ou konn nan moman la e kòb k ap fèt. Epi sa k pase? M wè w ap pale w sispèk, sa k ap pase konsa? Bon ou konnen konsa m ye depi lontan. Sa vle di, tout ide sa yo t nan tèt ou, ou poko janm ka kite yo toujou? Ou konnen kouz, m pa ka kite yo non, paske yo menm k ap fè m viv. E yo menm k ap fè w viv? Yo menm k ap koz ou mouri. Salut, monsieur Lamy. Chèf la bezwen? Chèf la bezwen. Li pa fasil pou m wè kouz, paske m byen danble e m pa bay legen konsa. Pa lakwizin nan, ki sa w ap jere konsa? Ah, m gon piti nan men m la m ap jere, m apèn kenbe bòs la ban m jere dosye la. Gon piti nan men w? Yeah. Kiyès sa? Si w bezwen kòman m ap bat li, ou ka al avè l wi. M ta byen renmen wè aksyon sa yo wi. Ebyen, si w ta renmen wè kòman m ap bat jwè sa, ou mèt tcheke m nan baz la kote w konn wè m nan wi. Kouz ou fè m pè pale ansanm avè w tèlman w sispèk wi menn oh. Ah kouz ou pa bezwen pè an, e ba w konn a kiyès mwen a. Ebyen ok kòm ou di m tcheke w m ap tcheke w. Nenpòt moun ki ba w presyon nan lari a, ou mèt tou fè m konnen yon fwa wi. Antouka DM mwen men jan w fè mwen la ok ou mèt fè manzè vin kote m. Antouka, kouzin, fò w jere sa, ou pa pote boure twòp moun nan sa, men paske m di li gen danje ladan l. A kouzin, ou pa bezwen pè. Danje a e mwen menm li ye. Enben oke, m ale, wi, n a pale. Dakò, n a pale. Dakò. Non, mesye, m gen respè pou li. Se l toujou ban m baz, li pa janm lage m. Si se pou mwen, m t ap pase anba chak jou. Antouka, tcheke m nan baz pou m ka montre w kòman m ap kale vagabon. Lè yon vagabon ap ranse avè w, pou pa neglije fè m konnen. An mwen la, m gen la pou vire nan baz mwen, paske pa gen okenn kou k ap fèt la. Antouka, m di w sa, ou konn tout bagay ki jan. So, kantite m te mande manman misye a, li pa voye tout, men l voye yon bagay kanmenm m rele w, m konn ki jan misye. Sa k gen menm? Epi e pou sa m te vin kote w la wi bòs la, se pa yo pa bon mwen menm. Kòm ou gentan di m sa va, se sa m ta pral di w, kòm ou gentan di m sa, so e pou sa m vin la. Alèz. Antouka, ou konn ki jan sòl la ye. Ou ekip sòlda fòk jere. Ok, so menm si kab la pa grav, kanmenm fòk nan gon bagay. Antouka, ou pral fè lòbèy. Jan w byen bèl sa la, ou di m ou pa gen kòb. Hein? Gad jan w bèl. Deja, m gon volim gòm nan tèt mwen la. Nou pa gen lajan, men sa pa pou otan pou nou pa bèl pou sa. Bozo. Ok. Bòs la, ki pa chalè. Ou konnen kleren pa kleren, se nou ki kleren. Ou konnen m deja pou ou deja. Pa gen danje. Wi sa se mwen. Wi k ap pase mizè sa. Melissa, kote w ye a? Ou konnen m te damou w anpil. Ou kite m konsa pou kò m. M pa ka sipòte ankò. Ti Douspè t ap tcheke w fanm pou mwen. Li pa janm tcheke l. Oh, Melissa, pa ta fè m sa non. Ou konnen m te damou. M te je t'aime ou. I love you, Melissa. Ou te dat nou sou kont Melissa. Paske m te gon lanmou o pliryèl. E plis m sengilye l ankò. Lè l ale l kite m. Pou kò m. Li a kraze mwen. Jodi a m ap tiye tèt mwen sou kont Melissa. M tiye tèt mwen sou kont. M tiye tèt mwen sou kont Melissa. Menm si m al nan lanfè poutèt Melissa, sa pa pwoblèm. Ye jan w gade la se kwit ki nan kay la ansanm avèk chèf Kriswa wè sa m di nou an. ATK Production 509 Alfano Chanel YouTube. Lang ou fèm fou sa e mòd lò a ye. Bonjou bonswa tout fanatik ATK Production 509 Ou konn vizaj lan deja donk se Black Homme le Slameur se yonn nan aktè nan pwodiksyon an. Ok donk nou fè videyo sa ATK production 509 fè videyo sa se jis poun raplew ke nou tyen aske ou jwenn tout aksyon yo nòmalman e m konnen wap fè ti plenyen ebyen ti plenyen an ki fèt lan se vu a konjonkti peyi an ki fè nou manke lage yo a tan ok donk a pati de jodi a nap fè an sòt ke ou pa plenyen ankò paske menm ke peyi a yon ti jan pa twò nòmal se vre men de kote pa nou nap fè maksimòm efò ke n kapab pou n ka byen sèvi w ok paske m konnen Ou abòne, si ou potko abòne tou, ou mèt toujou tou fè sa, ok. Donk tou fè sa e lòt sa ou potko fè yo ankò, tou pwofite fè l, m pa bezwen di w yo, ou konnen yo, ok. Donk e m ap remèsye w chaleureusement, m ap bese, m ap koube m byen ba devan w, paske m konnen ou menm ou se yon gran fanatik, ok. Donk se sa m te vin raple nou. M panse n ap wè m ankò nan pwochen pwochen lè yo, ou konn ki bò w ap wè m si w anvi wè m. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Mèsi.